Alo? Wi, bonswa. Kòman w ye? Ah wi, m anfòm wi, gras a Dye. Non cheri, poukisa ou oblije ap meprize m konsa? Sa fè 2 mwa wi depi m ap koze ansanm avè w ou pa janm vle asèpte m. Kòman pou m asèpte w la? Kounye a la, m ta vle pou w ban m yon repons nòmal. Repons kisa? Pou asèpte m cheri m nan vi w. Nan kisa? Sa vle di m p ap janm posede w vre? M pa gen sèso pou m kwoke w. Waw! Men, si w wè sa, ou mèt fè sa w vle kanmenm fò m avè w wi. W ap avè m? Kote w ap pase? Fò m avè w. Gad kòman yon jenòm eklere. Yon bèl tan pou m. Ey, pa manyen m. Oh, Don Mix, Don Mix, bale monchè, bale monchè, oh. Kòman w ap pase konsa nèg? Kòman ye nèg? Poste prese non, kot m prale la. Byen nèg, mwen pase ou byen vag ou pa wè m menm. M pa wè w nèg, gran kot tande wè kilè ki fè ye nèg. Mwen wè w kon depi a midi la nèg, li gentan prèske midi edmi nèg. Yo! E sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k regle? Yo, men pouki m rele w la menm? Ou konnen nèg, on ti fanm ki toujou nan lin nan la nèg. Yon bèl moun li ye nèg. Toujou nan lin nan menn. Toujou gon koulè po jòn menn. Ya menn monchè. Yo, m tèlman renmen manzè nèg. M pa konn kòman pou m ka fè pou m make manzè menn. Men chak moman m rive sou manzè, manzè toujou ap imilye m nèg. Imilye w bagay sa yo. Ah nèg, lè m di w sa monchè. Sa t ap vèkse m la nèg. M santi m wont wi nèg. Yo. M gon plan. Men sa w ap fè pou mwen. Sa ye la menm, sa w panse m ka fè pou ou? Yo pale vit menn, prese. Monchè, ok, banm di w sa m ap di w la. Monchè men, ou konn sa w ap fè pou mwen? M ap veye, kon m wè manzè, mwen ak ou ka ansanm, kon m wè manzè, epi pandan manzè ka chita, epi m ka, ou ka vini, ou fè yon aksyon sou manzè, epi mwen menm kon m vini, m vin pouse w. Ok bro, m gon plan. M vin pouse w epi. M wè sa w di m lan wi. Wi monchè, ou wè. M wè sa w di m lan, m ap, mwen menm fanm pa konn imilye non monchè. Aw gade Donny Mix epi ah monchè m pa bo fanm nan nan pla mwen menn. Ebyen m ta swete sa menn. Yeah m prese n ap gentan pale. Ebyen ok pa gen pwoblèm non. Yeah n ap pale. Ya. Alo? Wi bonjou. E pou dat m ap rele w kote w te ye konsa? Ah ou konsa ou menm oh oh. Ebyen ok m ap tann ou. E deplase la. Tande m pale avè w. Deplase la. Sa k gen la? Gad kòman jenòm sou moun. Di manzè deplase la, m gon misyon m pral akonpli la, deplase la rapid. Gon misyon w pral fè l yon lòt kote? Ou pa t vin wè m kanpe la? Se pa w pa tande deplase la. Ou pa tande? Mezanmi. Ou pa tande sa m di la? Ey lage m. Lage m tou. La menm. Kote nèg? Fè bak nèg. Deplase menn. M ap tann nou kite eklere. Pa janm pa eklere sou moun bay. Cheri, sa y fè? Li peze kou m. Sanzave sa, ok. M ap jwenn, ann ale cheri. Ale cheri, se sanzave wa. Men cheri, w ap tou ban m nimewo pou nou pale? Èske m ka ba w nimewo an? Wi, m ap ba ou li paske m s on bon moun. Si se pa t ou menm ki te vin lite avèk jenòm sa pou mwen, pou mwen m pa t konn kòman m t ap ye jodi an. Monchè, m ap toujou di sa, m ap toujou pwoteje w nan nenpòt sa ou ta bay. Ou ka mete pou mwen. Ok, mèsi. Non. Brenley. Brenley. Oh, Donny Mix! Kòman sa ye papa? Kòman bagay yo pase nèg? Tout ay tèt frèt monchè. Ah monchè. Bon m di w m ta bon sou fanm lan monchè. Ah kounye a m gen nimewo fanm lan n ap pale souvan. Nou gentan menm renmen wi. Nou gentan renmen. Oh!